N ap di bonjou, bonswa avèk tout moun k ap gade nou la nan moman. Non pa m se Emmanuel Delhomme. M ap viv nan New Jersey, nan vil Irvington. Rezon ki fè ke m devan nou jodi a, se pou ke m entwodui yon chanèl YouTube ke mwen deside mete sou pye. Kote ke nan chanèl sa, n ap gen pou nou aprann anpil bagay de li, espesyalman nan domèn finans e avèk personal development. Ke nou reyalize gen yon pakèt moun jounen jodi a k ap fè efò, nou yon pakèt jèn ayisyen, jèn ayisyèn k ap fè videyo sou YouTube, e anpil ladan yo gen yon vizyon, men anpil fwa ke yo pa reyèlman konnen egzakteman kisa pou yo fè pou yo take it to the next level. Enben ke nou menm nou deside pou nou mete yon chanèl sou pye pou nou ankouraje yo, pou nou ba yo de konsèy, e moun ki poko ladann nan tou pou nou ankouraje yo pou yo antre ladann. E nou pral sèvi ansanm avèk platfòm sa ki se YouTube pou nou fè enfòmasyon sa yo pase. Kote ke n ap genyen pou nou subscribe ansanm avèk chanèl la, e n ap genyen pou nou pataje l ansanm avèk tout frè n ak sè nou yo, n ap genyen pou nou fè kòmantè ladan l, epi n ap bezwen like li tou. Konsa, nou menm n ap gen plis ankourajman pou chak semèn pou nou kapab soti nouvo videyo pou ou. E kòm mwen di w, non chanèl sa a, se pral Emmanuel Delhomme ki pral non pa m. E depi ke nou tape Emmanuel Delhomme, ebyen n ap gen chans pou chanèl la monte, pou nou subscribe epi pou nou klike sou ti klòch la pou nou kapab okouran de tout nouvo videyo ki pral soti yo. Gen anpil, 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 anpil enfòmasyon ke nou pral bay. Gen anpil bagay ke w kapab aprann sou chanèl sa a. Kote ke anba chak videyo yo tou, ou gen dwa fè kòmantè ladan yo si ke gen yon bagay ke w bezwen ke pou nou pale de li, pou nou fè yon videyo sou li, ou kapab voye yon mesaj pou nou, fè kòmantè ansanm avèk anba videyo yo e n ap kapab li kòmantè yo e n ap kapab reponn ansanm avèk bezwen w. Se pou ou menm menm ki fè videyo sa a la. Se paske nou vle ede tout Ayisyen, kèlkeswa nan peyi kote ke w ap viv la la, nou vle pou tout Ayisyen patisipe, pou tout Ayisyen kapab fè yon ti kòb nan YouTube, paske YouTube gen anpil kòb, gen anpil moun nou wè ki sou YouTube, moun sa yo pa travay, YouTube peye yo ase pou tout bil yo peye, e ou menm tou li pa diferan. E m vle pou nou konprann tou, YouTube se pa yon bagay ki difisil ke l ye. Kèlkeswa moun k ap gade m la, depi ke w gen yon smartphone nan men w, sa sèlman w bezwen pou fè YouTube. E nou pral fè yon videyo step by step pou nou aprann ou men kijan pou kreye chanèl la, men kijan pou monetize l, men kijan pou fè kòb, kijan tout bagay nèt fèl. E se pa sèlman nan YouTube ou kapab fè kòb, gen yon pakèt lòt bagay ankò ou kapab fè ankò. Ou kapab kreye yon account ansanm avèk AdSense, ou sipoze genyen l si ke w bezwen pou fè kòb nan YouTube, e ou kapab vin yon affiliate ansanm avèk yon pakèt gwo store. E ankò, nan videyo ke m pral lage yo, n ap gen chans pou nou aprann tout bagay sa yo. Se yon plezi pou m ansanm avèk nou jodi a, e m ap rete la ansanm avèk nou jiska lafen. Mèsi.